Premye konsèy, on premye. Ah, kiyès sa? Wi, se kiyès? Oh, se mwen, sa k ap fèt? Oh, rantre non, papa. Oh, sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la menm? Chè, pa gen kontwòl ou menm. Oh, mwen la, kòman w ye? Anfòm? Chè, nou fon pase wè w la. Oh, nou fè ti pale la. Fè ti chita non, wi. Wi, kòman bagay yo ye? Ou konnen nou la, ou wè nou byen fre, sa k ap fèt menm? Ou konnen, gras a Dye, nou la. Kòman mouvman yo ye menm? Tout bagay anfòm, wi. E, monchè, nou pase kote w la. Ya, m konnen se yon gran w ye nan zòn nan. Nenpòt ti bagay, se kote w nou vini. Monchè, m gen ti matmwazèl sa mwen ansanm avè l. E nou te panse pou n al viv ansanm, men nou vin la, nou vin mande w kèk ti konsèy. E kòman w panse nou ka fè bagay yo, paske nou pa vle fè bagay yo tèt cho. E pou n pa fè erè. Ou konprann? Ba nou kèk ti konsèy, kòman w panse. Men, èske w prè? Wi, nou prè, nou prè. Ou prè pou n al viv anndan kay? Wi, nou prè. Ou prè tou, demwazèl? Wi, santi w kapab. Men, e gen anpil règ a swiv, wi. Pou nou toulede a, pou nou viv anndan yon kay. Ba nou. Ba nou, ba sa, m ap ranje chèz, paske mwen menm lè m t ap viv nan kay, ba yo, si m te mande yon moun konsèy, li konseye de bon bagay ki pa t ap janm pase. Ok. Ok. Premye règ a swiv pou ou menm gason an, e lè fi ap pale anndan kay, pa okipe l. Se sòti ou menm, kite l pale. Tankou lè l ap fè diskisyon. Diskisyon, kite l pale. Paske, wè bouch li, se batwè. Ok. Se avèk bouch li pou l bat ou. Lè sa ou menm gason, ou desann volim ou, ou kite l pale. Ok. Sa se 1. Sa se 1. Dezyèmman, ou menm gason, si w konnen ou gen ti tèt fèb, ou ka panse fi ap pale ak fanmi li, ou panse avèk yon lòt nèg l ap pale, epi sa w tande w kouri al tire kou, epi sa w tande a, epi, bon, diskisyon. Ok. E gen youn ki pi di atò. Twazyèmman, lè fanm lan pete, paske pete a fanm santi anpil lè fanm lan pete, fò w gen kè pou respire. Ya pa manti, m te pran youn. Monchè, e gen plizyè lòt toujou. Men m ap rete la. Ban m ba w pa w ou menm. Premyeman, misye renmen ti foutbòl li anpil. Vwala. M konnen sa paske misye, m konnen. Men fò lontan, li pa ka rete nan match. Non. Bese ton. E lè l ap gade ti foutbòl li, se kite l gade. Ok. Dezyèmman, lè w wè telefòn a nèg la ap sone, kite l fout kraze l la pa manyen l. Ay, mwen m jalouz, m pa dakò. Ah men, ou poko prè. Prensip yo ba ou. Ah men, se prensip la, se prensip la. Paske mwen si yo te ban m prensip sa yo a, mwen aktyèlman la, fwaye m pa t ap kraze. Ou pa wè fanm nan l ale. L ale, m pa gen fanm. Ok. Sa k fè l ale? L ale, kounye a m te bay prensip sa yo, kounye a la li pa respekte yo, l ale. Nou pa ka jere fi, nou pa ka jere fi. Lè nou gon bèl madanm tou Si sa pase mal, pa responsab. Ay bebe, paske w pa renmen m vre. Ou plis renmen byen materyèl. Yo ba w konsèy, pran konsèy yo. Ay bebe. Katriyèmman, lè w wè nèg la pral sòti di, paske chak lè li renmen sòti avè w, men si li di yon jou li p ap sòti ansanm avèk ou, fò w asèpte. Fò w dòmi, fò w ret dòmi lakay ou, se pa tout lè l ap sòti ansanm avèk ou. Si w pa dakò tou di m. M pa dakò cheri, m pa renmen l. Paske cheri m jalouz, m pa konn ak kiyès ou pral pale. Si nou vin dèyè konsèy, bon, se 3 pou ou, 3 pou li menm. M di w sa, sa k pi rèd la, se ou menm nan pa w la, se kite nèg la gade ti foutbòl la kay. Ou menm sa k pi rèd pou ou a, m pa vle moun tande. Pete a fanm santi anpil. Ok. Non, m pa gen pwoblèm pou pete a. M ap reziye m. Men fò kite m gad ti match mwen. M ap kite w gade cheri. Epi ou menm tou, lè telefòn a nèg la kraze, kraze sone, se kite li fout kraze la, pa ladan. Kite, kite. Enben patnè, monchè, mèsi anpil. Enben dakò, pa gen pwoblèm non. M byen kontan. M pa konn si nou pran sa m di a oserye. M konnen madam nan pa kontan non. Kontan pa kontan, nou oblije pase. Non, m wè w pa fè ti ri menm. Prensip yo pa bon? Fè ti ri. Prensip yo bon? Enben ok, enben bèl vi, bòn vi a de. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, nòmal wi. Yo vin deranje m, yo vin mande konsèy. yo, èske yo ka viv vrèman? Ebyen, kite yo viv. Cheri, ban m di w. Nan tout prank mesye a soti nou la, ki prank ou plis pa gen pwoblèm avè l la? Telefòn nan cheri. Telefòn nan? Wi, li bay pwoblèm anpil. Telefòn kraze fwaye. Men mwen menm, m pap ba w manti cheri. W ap prank plis ban m pwoblèm nan, se pete a. Telefòn No, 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 no. Ou konn sa k pi mal la? Wè depi fanm pete, tout vwazinay konnen. Lè gason nan telefòn ap pale sou madanm li tou. Pwoblèm nan kay la. Pale anpil nan relasyon an cheri. Fò n evite sa yo wi. Paske mwen menm m vle viv avè w. Enben ok. Men mwen di pou afè pete a, men fòk ou kite m gade ti match mwen, epi fòk ou. Non, telefòn pa ladann cheri. Telefòn pa ladann bebe. Si telefòn mwen sone w ap rele m. Non cheri. Enben ok cheri. Bon gon bèl madanm konsa be. Men, ah, se kiyès sa ankò? Yo menm ankò dwe? Ah non, sa se Max. Sa k gen la? Sa k gen la, zantray? Sa k ap fèt menm? Depi maten moun ap tcheke m la menn. Oh! Tann, chita non. Men ou konnen depi grandè toujou la. Li dò nan chanm nan, tout moun se yo pou yo tcheke. Depi ou bay yon moun bezwen bagay la, ki moun pou tcheke ankò? Anben, kounya la, mwen menm, kounya, e lè m ay travay, sa m ap fè kounya? Ah, nou genlè, mwen wè de moun la k ap pale, k ap bay la menm. Kache yo pa wè nou. Monchè! Se de timoun, de timoun sa yo a, se de bon zanmi m yo ye. Men yo toujou mande m konsèy. Ou konnen yo renmen, men kounye a vwala yo vle viv anndan kay. Yo te vin mande m kèk konsèy. Ay fout! Viv anndan kay wi? Viv anndan kay. Yon bagay ki fasil non. Men, menm mwen menm ki te la, m te gen youn m t ap viv avè l, bon, m bay prensip yo, e pa jan sa mache a, bon, yo, li pa asèpte, bon, yo oblije ale. Pou kont mwen nan ti chanm mwen. Sa k pase menm non? Mwen kounye a la renmen vin nan yon kesyon de avoka, depi w renmen pou w viv yon bon fwaye kounye a fò w gen avoka, fò w gen konsèy tout bagay sa yo. Monchè, nan renmen toujou gen anpil bagay k ap fè aktyalite. Lè m di w anpil bagay k ap fè aktyalite a pa egzanp, ou konnen e, ou konnen ban m kite ti mizik la paske yon ti mizik klike sou li m ta bay pran paske gen de pafwa m an lapèn tou. Men ou menm, daprè jan w ap pale a, pa di m se youn ou vle, ou pral pran tou non. Monchè, m gen kèk konsèy m ap tcheke w pi devan. Paske ou konnen se ou ban nou konsèy nan zòn nan. Lè n ap fè seri de bagay, men monchè, bagay pa m nan diferan baz. Paske m pa kwè pa m nan gen parèy baz. Ok. E mwen menm, men kisa m di? E ou konnen nan lanmou, lè de moun yo damou, lè yo poko ret nan kay, se yon lòt bagay. Lè yo vin nan kay, Se lè sa pou konnen èske ou gen yon moun te renmen moun vrèman. Men i gon seri de bann bagay si w te deja konnen, alòske ou te deja bay moun nan prensip la, lè nou vin rete nan anndan kay, sa pa ka kraze boule. Premyèman, m di nèg la konsa, i gen 3 prensip li respekte. M di fi a i gen 3 prensip. Fi a li menm, kisa fè? Telefòn a nèg la mèt ap kraze la, li pa gen dwa manyen l. Èske daprè pou ou, se pa yon bon konsèy li ye? Bèl konsèy monchè, bèl konsèy. Telefòn nan, si telefòn nan pa sone, yon moun ap manyen l. Wi, ou ka vlèk nan men. Wi. Dezyèm konsèy ke m bay fi a, lè nèg la ap gade ti foutbòl li, li te mèt okipe jan li te kapab okipe, se kite l gade ti foutbòl li. Bèl vèk pa mèt. Epi twazyèm konsèy, misye renmen soti ak tifi a, byen se vre. Men lè yo anndan kay, se pa tout lè si nèg la di l ap soti ansanm avèk li, si nèg la di, a, jodi a m p ap ka soti avè w non cheri, m ap soti pou kont mwen, fò y asèpte. Sa se pou pa fi a. Sa pa fi a, konsèy pa fi a. Sa e konsèy pa fi a. Pou pa nèg la, m di bon, premyèman, li gen dwa panse fi a pale nan telefòn avèk yon moun, tèt li pran van, si jalou, epi sa w tande a li gentan kouri, tansyon gentan moute 3 pa 4. Non, pafwa sa konn rive m tou, se yon kesyon de Lè sa, lè yo mete pou fè jalou, fè di bebe. Wi, wi, wi. E gon bagay, e gon bagay, lè se ak moun Pòtoprens w ap pale, bebe, bagay, kòkòt, bagay sa yo. Tèt an pa fè konsa. Wi, tèt an ap vire. Wi, sa se dezyèm konsèy. Twazyèm konsèy, sa li nan tout kote. E mwen se pou sa mwen fi a, m pa rete ansanm avèk li. Baz. M pa, paske m pa konn si blan yo pa, blan yo pa tande sa. Yo pa tande langaj. Pwoblèm pete. Fanm pete ti nèg. Bill fout touye m. Afè pete sa li kap mennen pete m pa nan bay sa pa pale baz. No, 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 no. Se sa kap bay. kounya. Pete sa. Gade, epi gade, li tire konbyen de kilomèt. Ou pa bezwen di anyen ankò. Wi, pete.